Mezanmi kòman nou ye tout fan enpòtan News TV Jodi a se avèk dlo nan je nou antre lakay ou anpil tristès men ou konnen kòm se devwa nou kòm se travay sa nap fè se al chache enfo pote ba nou depi se bagay ki pase nan kominote ayisyèn nan nou gen devwa pou n enfòme w. Se sak fè jounen jodi an nap edit video sa pou nou pote l ba ou pou wè plis ou menm. Bonjou, bonswa tout fan enpòtan News TV yo. Ankò map di nou kòman nou ye, sa pral depan de lè ke ou pral gade video sa. Map di ou menm ki pral wè video sa. Si ke ou potko fè pati fami sa, pa neglije e ou pap regrèt. Mwen di mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo sa yo. Ou al nan espas kòmantè a ou kite yon kòmantè ou bay opinyon paw. E nou pa gen mo ankò pou nou ta di w jan nou kontan a chak fwa ke ou ale ou kite yon grenn like sou chak videyo ke nou lage. Lè konsa, tout staff la kontan, yo satisfè de travay la. Ou fè kè nou kontan. Ou fè nou vle travay plis de jou an jou, chache plis enfo pote ba nou. Mezanmi, bagay yo grav de jou an jou nan peyi Dayiti. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn, nou pa gen espwa okenn moun ki ka pote nou sekou. Nou pa gen gouvènman e se bandi k ap gouvène nan peyi Dayiti nan moman. Se yo k fè sa yo vle, yo bloke lè yo vle. Si yo di jodi a y ap bay yon jounen lib, yo bay li. Si yo pa dakò tou, yo fè sa yo vle. E jodi a videyo mwen vin pataje ansanm avèk nou. Se yon videyo kote ke Babekyou te pran tout jenèf nèg yo te chwazi al atake Palè Nasyonal Dayiti. Bon, la m panse bagay la rive twò grav. Sa se, sa se, kòman m ta kapab di sa? M pa wè ankò ki non m te kapab ba li. Nou kapab imajine nou e sa ka gon 3 mwa, kèlke jou, kote ke yo asasine yon prezidan de la repiblik anndan lakay li. E men jounen jodi sa, gran gran lajounen sa, ou gen tout gad palè sa nan lakou yon palè. E yo konnen gen plizyè inite k ap disponib nan espas sa. Pou nèg sa yo ta gen kran pou yo di y ap rive nan yon palè nasyonal avèk tout zam yo nan men yo pou yo di yo pral dèyè yon chèf de leta. Pandansetan yon bagay poko menm fin pase nan yon peyi jan ke yo asasine yon prezidan, ou wè nèg yo gen kran pou yo ap moute pou y al nan palè nasyonal, yo di yo pral dèyè yon chèf de leta. E se pa nan manifestasyon, se yon ti gwoup ki tou ame ki di men sa yo pral fè. Èske nou kapab wè jounen jodi an nan kisa nou pran nan peyi sa? Èske nou konprann? Bon mwen menm m ap di mèsi avèk tout jèn ayisyen nan moman k ap pran fòs, k ap fè egzistans toujou jounen jodi an ki pa chwazi kenbe zam. M kwè zam nan peyi Dayiti pou moman se bagay ou jwenn pi fasil. Tout bagay nan peyi Dayiti difisil nèt, pa gen anyen nan peyi a k pa difisil. Men zam, m mèt di w se bagay ou jwenn pi fasil. Anpil respè pou nou ti jèn ki rete yo jounen jodi a ki pa chwazi kenbe zam, k ap fè egzistans toujou ki pa rantre nan gang. Medam yo anpil love pou nou. Jounen jodi a ou menm ki poko gen tantativ rantre e chwazi pran yon chèf de gang pou itilize l kòm mennaj oubyen mari kèlkonk ke an ka ou ta gen tanta de lajan nan pòch ou. Mwen di nou mèsi anpil. Se vre bagay yo grav men m toujou kwè nan non God la. E se pa tout pèp la k t ap kapab kòmsi nan yon sèl sitiyasyon chwazi gang. Swa oubyen ou menm yon jèn fi ki chwazi bandi, ki chwazi madan yon bandi. Mwen di nou anpil respè pou ti sa k ap fè egzistans yo. Men bagay yo grav. E konsènan ke de Babekyou ki toujou di li se li sere, li se, li gon gwoup revolisyonè ke l ap goumen pou bò sa k pi fèb yo. Men sa fè plizyè tan la, nèg yo kenbe peyi a yo mete l an otaj, entèdi gaz pase. Se vre m konnen w k ap mennen yon lit men m kapab wè menn e chak jou sa pase tout bagay ka pa ka fonksyone akoz de gaz nan yon peyi. E genyen l ou entèdi l, ou entèdi l sikile. Èske w panse ou menm a ti gwoup pa w la, konbyen moun ou mete nan tristès? Nan sans ke w ap di e ou ap mennen yon lit, ou mete tout yon popilasyon nan pwoblèm, lopital pa ka fonksyone, e yon pakèt bagay nan peyi a pa ka fonksyone, mòg prèske ap rele anmwey pou yo remèt mò ki lakay yo. E trè to, sa fè nenpòt 2 jounal mwen tande pandan semèn sa la sou Radyo Karayib. E nèg yo anonse trè to Radyo Karayib ta gen pou l fèmen akoz ke yo pa ka jwenn gaz pou yo fonksyone. Men mesye, ki rèv nou mesye pou peyi sa? Ki objektif nou mesye? Leta, e nou gen tout bagay yo nan men nou. Men si nou fin kraze peyi a vre, men m ta kapab di nou tout pa ka menm jan. Ap gon de twa grenn kanmenm k ap gen volonte. Men mesye, fè yon ti kanpe non. Bay pèp la yon ti espwa de pli non. M panse se meyè fason an wi mesye. Paske pa tout moun ki ka kite peyi sa. Franchman se pa tout moun e nou konn sa. Men kilè tou n ap konnen jounen jodi an, nou tout se yon ti tan n ap fè sou tè apre sa nou tout prale. Nou pap prale avèk oken lajan. Tout koripsyon n ap mennen yo. Fò n konnen ke jodi a n ap viv se vre, men apre demen n ap mouri nou pa prale a anyen. Men mesye fon ti sispann. Bay pèp la yon chans. Timoun k ap fèt k ap vini yo, petèt yo ta jwenn sa mye, pwoblèm nan li ta diminye. Mesye, bagay yo pa ka ret konsa. E tout fan yo m ap di nou anpil ekskiz, m te ka pale plis bagay la vrèman domine m. Pou sa ke m wè k ap pase. E pou jan ke m wè Dominiken ap imilye nou jodi a, m mèt di w dlo manke sot nan zye m paske m wè pa gen espwa vrèman pou peyi sa. E ou pa janm jwenn okenn otorite nan peyi a ki janm pale konsènan de sa. M panse n ap jwenn tout sa nan videyo a. E nan videyo sa ke m ap prezante nou an, n ap wè tout bagay. E nou konnen m pa konn abitye fè rezime videyo long konsa. Men m tèlman te anvi pale. E men malerezman m pa ka kenbe videyo a konsa. Men fòk mwen fè nou viv sa ke m vle di. E m ap rantre nan videyo avè nou. San pèdi tan, ann al tande kòman sa t ap pase e nan zòn Bò Palè. Louko Désir, nou egzakteman tou prè Palè Nasyonal. E nou kapab di w anfas Palè Nasyonal lè w sòti anfas Nèg Mawon. Nou nan zòn sa la. Nou remake kèlke Kominikasyon pa klè, kominikasyon pa klè. Fon ti deplase pou nou kapab. Espesyalize du Palais National. Trè byen, kenbe la. Le USGPN nan, Unité de Sécurité Palais National. Ezayi, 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 reprann pou nou, reprann pou nou, kominikasyon pa klè. Reprann pou nou. Ki bò w ye? Wi, èske nou la, Louko? Ou tande m? 5 sur 5, ki bò w ye? E nou egzakteman tou prè Palè Nasyonal, egzakteman lè w sòti anfas Nèg Mawon. Se la nou ye, ebyen kote la egzakteman genyen kou de kasasyon. Lè nou sòti anwo, nou remake nan moman n ap pale avè w la la, gen kèlke nèg lame ki fèk debake la a, oke, e nèg yo pran kontwòl espas ki bay sou, an nou di, anfas kou de kasasyon an. Men nan, nou di ke lè w sòti nan ri dè kazèn e ou wè ri dè ministè, ebyen, fòk nou di ke genyen anpil moun ki regwoupe yo pa ti gwoup, an nou di, kèlke gwoup moun regwoupe yo, kote y ap gade sa k ap pase. E genyen 3 veyikil de l'unité de la sécurité présidentielle USGPN ki la yo menm, enben yo monte la garde par devant du palais national, men selon plus d'un, selon sèten moun yo menm ke n te gentan pale avèk yo, te genyen de kout zam ki t ap tire. Wi, men pale, men pale. Alò, te genyen kèk kout zam ki t ap tire aux alentours du palais. Men byen antandi, an se ki a trè a pwoblèm ki gen a wè ak kesyon aso ki ta fèt sou palè a, li poko sa, sinon ke se te des anons ki te fèt sou baz ke, enben, ta genyen de nèg ak zam, de nèg lourdement armés ki ta prepare yo, e se sa enfòmasyon an te ye, de nèg lourdement armés ki ta genyen pou al atake Palè Nasyonal. Alò, atake le Palè Nasyonal, atake pou fè kisa? Le président est déjà assassiné nan lakay li, e nou raple nou 7 jiyè ki sot pase la. Kisa nèg ak zam sa yo ta pral fè? Èske se te pou fè show off? Nou pa konnen. Men un fait est clair, c'est que te gon bagay tout bon vre Louko Désir, aux abords du Palais National. Gen kèlke moun ki nan zòn nan la. Sa k te pase egzakteman, frè? Bon, sètadi ke mwen m se Jean Renel Hyppolite, m ap salye Louko Désir, nou menm se baz lari a. Ok. Sètadi ke se tanzantan, se briskeman nou yon gwoup nèg bò legliz katedral lan vini a vin avanse bò isi an. Ok. Fè kout de zam. Nou. Donk y ap avanse sou palè. Wi, y ap avanse kounye a, tout moun kouri kounye a bò yo vini, yo fè bak. Bòy kouri, bòy debake. Wi, bòy debake. Epi mesye yo lage cha. Wi, yo fè bak. Mèsi bokou. Vwala. Donk, èske w konprann Louko Désir? Te gon tantativ. Donk sitwayen sa li menm li t ap viv aksyon an. Trè byen. E se de nèg ak zam ki t ap sòti nan zòn blòk sou Belè e pou travèse o nivo di palè. Nou konnen palè a li menm li bay sou blòk Bèlè. Donk se 2 nèg ak zam ki t ap avanse. Men nan 2 nèg o nivo de Boyd. Ok, Boyd n ap raple nou ki se brigad doperasyon depatmantal. Enben ki yo menm entèveni e mesye yo, enben yo repouse mesye yo, mesye yo fè bak. Donk nan moman n ap pale avè w la la, te gen de twa nèg lame m wè ki kanpe devan katye jeneral, ansyen katye jeneral ki toujou vin katye jeneral byen antandi, paske yo te vin reprann, ki te vin ministè kilti. Donk mesye mesye sa yo, yo kanpe e tou prè tou 2004 la, yo pran pozisyon pou kapab enben frape s'il le faut à n'importe quelle frappe, à n'importe quel assaut ki ta ka fèt sou palè nasyonal. E mesye kòman nou ye? E n ap fè ti pale avèk nou. Donk vwala, nou p ap pale, mesye yo p ap pale. E sa kòman w di? Zam yo ban mwen. E sa w pa zam nan? Bon, afwonte nèg k ap kraze peyi yo. Alo? Wi kòman? Pou nèg k ap afwonte peyi yo, k ap kraze peyi yo, kòm gen zam pa m. Donk misye li menm ta reklame pou yo ta mete zam pa l nan men l pou l kapab afwonte tout moun enben k ap fè e defè o nivo de peyi a. Donk se sa lenfòmasyon. Lenfòmasyon se ke te gen yon gwoup de nèg, te gen de gwoup, te gen yon gwoup nèg ki ak zam ki t ap vanse e pou te kapab e nou pa konnen fè kisa, men lesansyèl, un fait est clair, c'est que enben des unités de la police nationale e unité Boyd enben repouse mesye yo e nan moman n ap pale avè w la tout sitiyasyon retounen a la nòmal e sikilasyon an ap kontinye, elèv sot lekòl e tout aktivite ap mache nan moman n ap pale avè w la sou Chandmas la, men yon Chandmas ki enpe timid timid paske a nenpòt kèl moman kouri ka fèt. Donk se plis de pè ke de mal. Plis de pè ke de mal, sèlman makèt, piyay makèt fèmen, piyay makèt fèmen, baryè kou de kasasyon fèmen, e palè nasyonal. E vwala. Alò fòk nou di ke. Men èske, ok, kòman sikilasyon ye? Gen moun nan lari a, donk machin travèse? Wi, gen moun nan lari a, men sèlman ou wè lari a timid, timid. E piyay makèt pa la ankò, m pa konn ki bò l ye, men yo te leve piyay makèt, donk li pa la ankò. E lakou de kasasyon, baryè a fème, e sikilasyon an kontinye, e machin prive, machin piblik kontinye ap frape, epi nou kapab di, chofè moto yo ap frape. Fò m di w ke yo tande maten deba anpil, anpil, anpil Louko Désir. Trè byen, mèsi anpil. Ok. Donk vwala, se le ka de le dire Louko Désir. La situation est très calme aux abords du Palais National. Sinon ke nan lòt zòn yo, gen de pwoblèm ki poze. Men nan moman n ap pale avè w la sou nan sou Channmas, bò Palè Nasyonal, tout est calme. Mèsi anpil Esaü César, mèsi anpil. E vwala, enben se sa ki maten deba. W ap wè ke Esaü deja depeche l rapidman kite radyo Eklè, epi pou l gentan rive sou Channmas, e se plis de pè ke de mal, efektivman, te gon tantativ, donk de zòm ame ki te pran inisyativ pou yo te rive sou palè, men yo te vin repouse pa la swit pa linite de Boyd de la polis, epi kounye a aktyèlman la, donk lame sanse pran kontwòl sitiyasyon e egalman donk lè diferant inite de sekirite donk di palè nasyonal, donk nan moman n ap pale a la, paske a nenpòt ki moman, nenpòt kou kapab rive fèt o nivo di Champ de Mars. Ok, la, Claude Joseph, e an repons a Luis Abinader, fon tweet pou l raple Luis Abinader, egalman o Dominiken, ke kesyon ensekirite a, li pa sèlman gen rapò avèk Ayiti, se sou lil Dominiken vekse, fèmen fwontyè, revoke viza etidyan, se pa de pale anpil. Se pa de pale anpil. Enben nan moman n ap pale a la a, Luis Abinader mande pou Doktè Ariel Henry revoke Claude Joseph. Li klè sou sa. Mentnan, delegasyon k ale Sendomeng lan k ap pwobableman k ap pwodui rapò yo la vandredi. Nou pral gade rapò sa. Èske rapò la pral mande ofisyèlman, sur demande de la République dominicaine, pou Doktè Ariel Henry ta ekate Claude Joseph, en fait, du ministère des Affaires étrangères, madame, monsieur. Ebyen, finalman, nou, tout moun mèt kite peyi a. Moi, ce que j'ai dit, en fait, en conclusion, moi, j'ai compris que, pou mwen menm, la République dominicaine fè yon kado a Claude Joseph. Luis Abinader fè yon kado a Claude Joseph. Kòm Doktè Ariel Henry se yon pèsonalite ki gon yon karaktè trè sinik, nan wout kote l prale a, se la l prale, li ka deside revoke Claude Joseph. Men l'histoire retiendra. Ok, desizyon sa a. Paske, kòman yon prezidan dominiken ka mande yon responsab deta an Ayiti pou l revoke yon manm du personnel de l'Etat an Ayiti? Paske l ap fè travay li, paske l mande tou senpleman, èske Dominikani pa konnen ke pwoblèm ensekirite a se sou lil la, li se yon responsablite pataje ke li ye? Et ça, c'est un fait. Et c'est un fait, pa manti l ap bay. Mentnan, Ariel Henry ka revoke Claude wi. Petèt, lè kabinè a fin fòme, li toujou rete kòm minis afè etranjè. Epi aprè yon sèten tan, li kapab revoke l. Men jodi a la, se yon kado ke Luis Abinader li menm li fè. Donk, a Claude Joseph, madam, mesye. E sa se yon dosye pou n swiv isi an. Madam, mesye, èske nou konprann sa k pase la nan moman an? Luis Abinader chaje pwoblèm lakay li kòm prezidan dominiken. Gad vèsyon ti donn. Gen dosye lajan kowonaviris la. Menm jan an Ayiti, gen je kale sou kesyon lajan Petro Caribe. Lajan kowonaviris la, prèske 14, tande, prèske 14 milya. Ok? Li fè fon? Pa ka gen esplikasyon ki bay sou lajan sa a. Enben, li fè fon! Lajan fè fon. Plis, non prezidan Luis Abinader ki nan kesyon Pandora's Papers pou kesyon koripsyon. Bon, m panse ke nou sot tande tout sa k t ap pase maten an nan peyi Dayiti. M panse ke nou wè bagay yo vrèman, vrèman dòl, yo vrèman grav. Sa ke m ta kapab di ou menm jèn Ayisyen, Ayisyèn k ap viv anndan peyi Dayiti, eseye veye tèt nou plis. Pa pran lari san ke nou pa bezwen. Pa soti san ke nou pa gen yon ijans. Eseye konprann bagay yo. Kòm m panse kounye a e kilti nou an mouri nèt, m pa kwè kounye a yon jèn e plezi pwogram ou ta al pran. Kòmsi al nan pwogram ou pa bezwen w ap monte w ap desann oubyen al fè zanmi plezi. Ok. Paske nou gentan wè nou nan yon peyi ki pa gen jistis deja. E nou wè gen yon pakèt gwo moun ki te gen gran tit ki nan peyi a k ale, nou pa janm wè okenn jistis. M panse ou menm ki se yon jèn, ki se yon pitit sòyèt, ki ta chwazi fè 2 jou toujou, m panse pran lari pou granmesi a li t ap esansyèl la. E nou wè kòman Matisan ye, m pa kwè yon moun tou, pou tèt ou pa ta dwat kounya pou w t ap pase Matisan pou jwèt, an aprè pou w ap retounen ankò pou jwèt. Se konsèy pa m, m te kapab pote pou nou. Paske nou konnen ke yo pa, e lavi se pa yon bagay yo vann nan mache. Ok? Depi w ale, ou ale nèt. Bagay yo vrèman, vrèman dwòl, yo vrèman tèrib pou nou menm. Jere tèt nou. Lòt bagay mwen te pote pou nou ankò. Se kote ke m t ap gade yon videyo jodi an, kote ke imigrasyon dominiken t ap imilye 2 jèn ayisyen nan yon fason ki te kòmsi pou èt trè chokan. Bagay yo te vrèman dwòl. Se youn nan rezon jounen jodi a m kanpe, m panse ke nou kapab wè tou e nou wè e vwa pa soti menm jan, nou wè tankou jan m ap pale nan videyo a. Men se tèlman bagay sa te fè m mal. Li tèlman te domine m, waw. Se paske jan m di l la, se yon fonksyon devwa pou m enfòme m de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. E mwen menm mwen reziye m mwen fè videyo pou nou jodi a. Ok, bagay yo dwòl anpil, anpil. W ap gade nèg yo ap pran timoun avèk ti bebe blanch pou yo voye ale. Men, e pafwa moun nan ka, moun nan ka gen papye l nan men l, li ka gen papye l, sof ke sa ka rive l bliye l. Li ka di l pral dèyè l, yo p ap dakò al al dèyè l, ok, di yo ap voye l tounen bak. Voye w tounen bak lakay ou a, se pa yon pwoblèm li ka ye non. Se paske w pa wè espwa de viv la menm. Ou di bon, m ale, kote m, sa m pral fè? Si moun sa, li ta ret Kafou, li ta ret Maryani, kote l ap pase pou l ale? Yon leta ret ajenou, bandi ap dirije, nèg yo pa janm di anyen nan anyen, yo pa janm pran oken, oken desizyon nan sans sa. Kòm papa yo di konsa, e Claude Joseph pa t gen dwa fè deklarasyon sa, li pase lòd pou, pou yo, pou yo revoke Claude Joseph, antoulèka n ap tann. M pa bezwen pral chita pale sou sa. Kòm nou konn nan ki peyi nou ye. Mwen menm jan m di nou an m ap enfòme, epi tou mwen menm m ap fè nou konnen tout sa k ap pase. Bon se yon bagay m ap rete, m ap rete siveye menm lè ke l, lè ke l soti a pou m konnen kisa k genyen, pou m, pou m enfòme nou plis, pou n ka konnen, pou n ka wè ki kote n ap viv. E se pa yon bagay ki enposib vrèman. Paske peyi sa gen twòp koripsyon ladan. Ok? E apre sa, lòt bagay ke m te pote pou nou jodi an, se kote ke te gen yon jèn fi 19 an, nèg yo te arive vyole, nèg yo maltrete l. Bon, li menm di l pa konn konbyen moun ki pase sou li, paske l pa ka kontwole. Yo pa fè sèks avè l nan vajen sèlman, yo fè sèks anal avè l tou. Mesye bagay yo tèrib. Leta di yon mo avèk ti pèp sa, di yon mo. Nou pa ka ap kraze yon peyi konsa. Sèl sa, jan m toujou konn tande yo di a, depi m timoun m toujou tande bagay sa ap pale. Nan eleksyon, nou bay zam, nou bay tout bagay pou t ka ganye yon eleksyon. Ok, m panse kounye a la, nou wè bagay yo rive twò lwen nan men nou, l pa t janm konn konsa. M panse kounye a nou ka gen yon ti, yon ti, yon ti kras konsyans. Nou ta di bon n ap fè yon eleksyon ki sen, m ale, e mwen yo vle, ok, yo ban m, yo ban m, yo ban m pouvwa men si yo pa ban mwen l tou, n ap gade. Paske m panse a rive yon lè, lè yo fin pran tout inosan yo kounye a, moun ki ba yo a, yo pral chache l. Atansyon pou bagay sa pa rive paske bagay la grav anpil nan moman. E m panse nou tout nou la n ap viv li. Ok, m panse pwoblèm nan se mete e se chita pou nou wè kòman ke nou kapab rezoud li. Paske peyi a pa ka ret konsa. Paske m sot fè 4 dènye ane la m kapab di nou la, pa gen lekòl nan yon peyi, pa gen okenn timoun ki enstwi. Imajine w yon timoun ki te gen 10 an, ki li sot fè 4 an li pa al lekòl la, m ta kapab di, nan 2 zan ankò la baz lekòl p ap iti, p ap enterese l ankò, sa k pou fèt la, si e zam nan pou l kenbe l ap kenbe l. Paske l ap pral chita sou yon ban lekòl, se yon tan l pral pèdi, li p ap chwazi ale ankò paske laj la gentan depase. M panse ke nou wè bagay yo mesye. Fon jan pou n jere bagay yo. Ok. Byen di lòt semèn nan la, e ou menm ki gen yon jèn tifi lakay ou, li p ap ka mache. Paske si e konsa bagay yo ye, se vre bagay sa yo te toujou konn fèt depi lontan, men pa t konsa. Nan boul figi moun konsa, tout bagay sa yo ap fèt, ap pase. Antoulèka, m ta tèlman anvi pale, men jan m di nou an, m pa vle kenbe nou twòp pou m ap fè videyo a twò long. Se youn nan rezon ke m ap oblije kòmsi fè yon fason pou m rantre avèk avè nou nan nan videyo pou nou wè, pou nou tande kòman sa yo sa t ap pase. Ok, ann ale pou n al gade kòman sa t ap pase e nan videyo a. 19 an guerrier ta pral fè filo. Li oblije kanpe sou filo a pou l al mande yon djòb faktori sou wout ayewopò a. Li jwenn ti djòb faktori a. Men ou konnen ke ti djòb faktori sa yo gen egzijans yo fè moun yo, sa w fè se li w wè. Epi ou pa ka ret lakay ou pou fè 3 jou, ou mèt ret fè, ou mèt ret lakay ou fè 15 jou menm. Men ou pa gon goud w ap vin jwenn. Kontrèman avèk yon salarye, si l genyen yon difikilte, patwon an ka peye l mwa, menm si l te gen kèk jou nan mwa ke l pa t vin travay. Èske w konprann, Guerrier? Li tèlman konnen sa ti djòb sa ap fè pou fanmi an, 19 an, li oblije kanpe sou lekòl la pou l al nan faktori a. Rapid. Epi yo kanpe machin nan, epi yo fè chofè a desann, yo fouye machin nan tou sa. Yo pran tout sa k te ladan l lan. Epi yo fè m mache, non, yo frape m, yo ban m kout kout zam nan tèt mwen, yo ban m kout zam nan bouch mwen, epi yo kenbe m. Pa gen pèsonn pou pote l sekou, ravisè yo san pitye, tankou tout lòt moun yo mete men sou yo, se yo k ap deside sa yo vle fè ak li nan moman sa a. Se ak anpil lapenn Johanne ap tante rakonte nou sa li viv. Plonje sou mwen, li rache prèske tout rad ki te sou mwen e ke yo arive vyole m. Yo vyole m, se pa yon kote nou konnen lè moun yo ap fè sèks non. Yo vyole m ni nan anal, ni nan pati vajinal. Men di egzakteman efektif ki pase sou mwen an, non, m pa ka di l. Paske nan pozisyon ke m te ye an, paske m te ajenouye e ke zye m te fème, paske zye m te bande, m pa t konnen si se menm moun nan ou di mwen si se yon lòt ki ta. Mezanmi ka nou grav, ka nou vrèman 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 grav. Antoulèka, m pa ka pral di twòp bagay pou sa paske m pa vle kenbe videyo a pou twò long. E m ap di mèsi avèk ou menm ki sot pran tout tan w, tout san w pou gade videyo sa. E m konnen ke w pral fè travay pa w la. E w ap pataje l, ou pral nan espas kòmantè a pou bay opinyon pa w. W ap like paske w konnen kijan sa fè kè nou kontan a chak fwa ke ou bay chak videyo sou chanèl sa yon grenn like. Nou di w mèsi pou sipò w paske w ap ede travay sa fèt. Jan n konn abitye di l deja, objektif chanèl la se chache enfo pote ba nou. Nou la pou n mete l a la disponibilite pou n enfòme w de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Tchaw tchaw, n ale, n ap rewè nan yon lòt videyo.